Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon like pou travay la ka fèt pi byen. Ebyen videyo sa m vin avèl pou nou jodi a, se yon kay kote ou kapab lwe byen fasil, men se pou etidyan. Li plis pou etidyan, moun k ap etidye, tankou moun ki pa gen mari, ki pa gen madanm, li pi fasil paske se yon kay ki a tout mèb. Ebyen, gen anpil kay konsa, sitou gon inivèsite ki gen nan zòn kote m ye a, gen anpil kay moun yo fè konsa, edifis, gen edifis, men tankou kay sa li menm se yon kay nòmal ki pa edifis, men se yon bèl kay li ye, ou ka resevwa kenenpòt moun ladan l, li pa chè, paske kijan l ye, m pral moutre nou chanm yo, apre sa m ap ban nou pri a, konbyen kòb chak moun ap ka peye, entènèt, men ou pa bezwen pè, kay la ou tou peye dlo, limyè nan kòb mwa a. Dayè, tout kay Brezil se pa mwa ou lwe yo, pa gen bagay pa 1 an, pa gen bagay sa. Tankou sa se yon chanm, chanm sa li menm, m panse anviwon, si y ap met menm ti kabann sa yo, de plas yo, yonn anlè, yonn anba, la ap pran nenpòt 3 kabann konsa. La a ka pran 6 moun, alèz. Men ni la a, la gon lòt, e m pral montre nou yon twalèt la a, se si w gon yon moun ki vin vizite w, yon zanmi w, ou ka bay sèvi nan sa a, si w pa vle ba l sèvi nan gwo twalèt pou tout moun ap sèvi nan kay la, moun nan ka lave men l la a tou. M pral montre nou yon lòt gwo douch ankò ki gen la a. Se tankou yon chanm kay, men ni la a, gon gwo douch. Wè, men ni, men kijan l fèt. Nenpòt 2 moun k ap sèvi ladan yon sèl kou. 2 gason, 2 fi, sa pa pwoblèm. Tankou ou menm k ap vin Brezil, jan de kay sa yo ou ka lwe yo, tankou si ou pa vle desann kay moun, kòman, kijan li tou gen mèb ladan l, frijidè, fou, kabann, sa w fè, ou vini, depi Ayiti ou lwe l, ou monte sou entènèt, ou chache nan ki vil ou prale, ki kay k ap bon pou ou, lè sa a, ou lè w vini ou peye, ou fè yon 15 jou, ou chache kay nan vil kote ou desann nan, lè w fin jwenn kay, ou fè kontra, apre sa ou soti nan kay sa a, paske se yon bagay ki pi fasil pou ou, paske si w al nan otèl, w ap depanse plis kòb. Nou konprann sa m di a? W ap depanse plis kòb. La a se yon lòt chanm ankò, la a ka pran 2 moun, ou wè chak kabann yo apa, sa fè m di li plis bon pou etidyan, tankou yon moun ki pa gen madanm, mari. Chak moun nan yon kabann la, 2 patnè ka nan chanm sa la, alèz. Lè fini gen tab la. Konsa tou, si w vle, ou gen dwa lwe chanm nan pou kont ou, ou di w pa vle moun nan chanm nan, lè sa w ret pou kont ou. La a se yon pandri ki la a, se yon bèl pandri ki la a pou w met rad, tenis, pou w met tout afè w, w ap alèz. Gen anpil kay konsa Brezil, tout Brezil nèt, gen anpil kay. Wè, la a, m pral montre nou lòt chanm ankò. N a pral soti la, men ni, yon bèl chanm. 2 zanmi ka ret la alèz. La a, se salon an. Se salon an k la. La a gon televizyon, kay la tou gon televizyon k ladan l. La a gon ti kabann tou a tout matla. Tankou ti matla ak atè a la, yon moun ou gen dwa ap etidye, ou k ap travay, ou ap fè yon bagay, ou santi w fatige, ou tou lonje kò w la, ou pa menm bezwen al nan chanm nan menm. La a se yon seri de sofa ki la, men pòt la la, pòt soti a. La a se devan kay la, men ni, la a. La a ou ka envite yon moun la alèz. Tankou ou menm tou, moun ki pral lwe kay la, si nou vle, nou ka met tèt nou ansanm, etidyan, kenenpòt moun nan, nou chanje kèk bagay anndan, sa pa pwoblèm. Lè n ap soti, nou vann yo, oswa nou kite yo nan kay la, nou fè yo ban nou kòb nou te depanse a. Konsa l ye. Fòm kay sa yo nan fòm Airbnb tou. A gen anpil kay sa yo Brezil, ou gen dwa ap vin Brezil, ou pa vle desann kay yon moun, ou annik chache kay sa yo sou entènèt, ou jwenn li, lè sa ou negosye a moun nan, ou di moun nan nan ki vil li ye, si se vil sa ou renmen, ou annik ale, lè ou rive ou peye, ou fè yon 15 jou, yon 22 jou, ou chache yon lòt kay rapid, lè sa ou kite kay la, sa se dam sa, manmi sa ki mèt kay la. La se pandri ankò la, men yo, ki nan kay la. La se yon chanm. La se yon sèl moun ki la. La ou ka pran la tou. Ou rete. Men ni, byen bèl. Sa se tab tankou si w ap etidye, ou bezwen fè kèk devwa, ou bezwen fè kèk bagay, alèz. La, pandan w nan chanm sa, ou gen kontwòl douch sa ki la. Men chanm nan. Se 500 reais. Tankou li di m konsa chak moun ki tankou lwe kay la, si se etidyan, si se kenenpòt moun nan touris, se 500 reais moun ap peye pa mwa, men ou p ap peye dlo, ou p ap peye limyè. Se sa l di m. Kay la gen frijidè, li gen fou, li gen tout bagay nèt. La se sal a manje a tout kwizin nan ki la. Men fou a m ap di nou an. Men kote gen veso, gen filtre pou dlo, gen galon tou, si w bezwen achte dlo trete. Ayè Brezil se moun yo bwè dlo ki soti nan tiyo a menm dirèkteman. Nan rezèvwa, pa gen bagay pase dlo sa yo yo bwè yo menm men ni la. Men frijidè a, men vèsele, kote pou met veso, kote la li chaje bagay. La se yon kay ki vin tou prepare, a tout afè l nèt, la gen vantilatè tou, gen yon sèl vantilatè men si yon moun lwe la, ou ka toujou achte vantilatè, gen kèk bagay ou ka achte, ou mete nan kay la. Men kay la gen pifò bagay deja, mèb, tab, tout bagay nèt. Men ni. Tankou li di m, yon moun k ap lwe la a, w ap peye 500 reais, dlo, limyè, tou ladan l. La se deyò nan lakou a, la se pou lave rad. Tankou seche, paske rad la, gen yon seri de rad se jeans ou ka lave nan sal la, paske la, li tou gen yon machin pou lave rad tou, men ni, l ap bay li a tout bagay sa yo nèt. La se lakou a, sa se kay li menm ki dèyè a la. Sa se lakou a, sa se lòt kay ki sou kote a, men ni. Bèl lakou. Yon moun ka ret la alèz. Men kay la gen 3 chanm. Si w ap lwe kay la tout ansanm, w ap peye 1500 reais. Tankou si gen 6 zanmi, 6 moun ki met ansanm, yo ka lwe kay la pou 1500 reais. Apre sa, yo chak ap peye yon ti bagay ki p ap soti chè. Paske si w al lwe kay la pou 1500 reais, lè sa, 3 moun gentan ap fè 1500 reais a 500 reais, rès 1000 lòt 500 reais la, nou ka peye bagay, mete manje anndan kay la, peye entènèt, mete sa k manke nan kay la, tankou mete gaz, mete bagay, lè sa nou p ap gen pwoblèm. Sa se devan kay la, sa se lakou a la. Men ni bèl bagay. Lè fini gon bagay ki rele kitnet. Kitnet, m panse m ap fè yon videyo pi devan pou m montre kijan l fèt. Paske li menm se yon kay tou, se yon sèl moun ki ret ladan l. M ap fè yon videyo pou nou pou m ka montre nou kijan l fèt. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Baw!